Bonjour, bonsoir les amis. Se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Nan videyo jodi an, m vin pale nou de kowonaviris lan ki kòmanse vale teren, kote ke li fè plizyè viktim, notamman de gran pèsonalite anndan peyi an. Pa bliye, abòne ak chanèl sila pou w toujou ret konekte ak Nap Boule TV. Brèf, c'est parti pour les infos! Mezanmi, bagay yo melanje nan peyi an. Yon kote se kidnaping ak ensekirite, gang ame tout kote k ap matirize popilasyon an. Kòm si sa pa t ase, kounya se kowonaviris lan ki refè aparisyon l, kote gen plizyè moun ki gentan enfekte, san konte plizyè lòt ki fè vwèl pou peyi san chapo, notamman kèk gran pèsonalite anndan peyi an. Donk, se pou vous dire que la prudence est de mise. Ok? Piske nou konnen an Ayiti, byen ke yo toujou ap di moun yo ki e kòman m ta ka di sa, risk ki genyen lè yo pa respekte jès baryè yo nan ka kowonaviris lan. Men se yon ti pèp ki toujou rete nan yon sòt, kòman m te kapab di sa, de neglijans, kote ke yo pa vrèman pran maladi an o serye. Donk yo pa vrèman respekte jès baryè yo, yo pa swiv konsiy yo. Donk genyen plizyè kad oubyen moun ki te nan pòs leta ki enfekte e ki menm mouri, tèlke nou genyen Chesnel Pierre ki se direktè jeneral de l'ONA, ok, mesye Chesnel Pierre, eben li gentan fè vwèl pou peyi san chapo. Epi dezyèm moun genyen ansyen senatè de la Grandans, mesye Maxime Roumer, eben li menm tou li fè vwèl pou peyi san chapo. Donk tout sa yo se de moun ki gentan ale e se de kad yo te ye nan peyi an. Nou genyen madam Yolène Vaval ki se yon doktè, li menm ki gentan mouri tou anba kowonaviris. Epi genyen ansyen prezidan konsèy elektoral pwovizwa lan, mesye Frantz Gérard Verret, li menm li gentan fè vwèl pou peyi san chapo tou. Epi le dernier en date se te mesye Tanis Tertius ki se yon ansyen depite Limonad. Tout moun sa yo se de moun ki gentan mouri anba kowonaviris. Donk se pou vous dire que bagay la li grav. Li grav e se nan optik sa ke mwen fè videyo sa. Se pou mwen eseye sansibilize yon maksimòm de moun pou evite ke yo pran maladi sa, paske se yon maladi ki vrèman danjere. Piske nou aprann ke genyen de nouvèl varyant ki vin prezante lakay moun yo. Pa egzanp nan sentom yo. Varyant sa yo, yo vin fè lyen ansanm avèk yo, menm jan ansanm avèk de ka ki prezante o Brezil e an End. Donk, se de varyant ki similè ansanm avèk ka nou genyen ki ap prezante jounen jodi a nan kowonaviris la. Donk, mwen panse kanmenm jan li te ye avan an, li vin parèt pi grav, piske nou konnen o Brezil, e moun yo toujou ap soufri akoz de maladi sa, e an End n'en parlons même pas, ok? Donk, lè nou eseye pwoteje tèt nou, mwen panse se mye, paske bagay yo yon ti jan pi konplike ke avan. Ok? Pa bliye, nou sou N ap Boule TV, se Ramsès ki te vin prezante nou videyo sa. Donk, mwen espere ke nou ava koute konsèy yo, respekte konsiy yo, epi pou nou swiv kòman sa ap dewoule. Bon, mwen panse se tout sa mwen te genyen pou m te vin.